tenten. Pafwa m gen moun ki konn vin la, ki tèlman gen pwoblèm, gen konn gen pwoblèm yo pa ka vwayaje, tan yo vwayaje, tan yo voye yo tounen Ayiti. M gen yon mesye ki te vin kote mwen, epi m vini, m rantre la ansanm avè l. Li vini l fè demand li, aprè 3 jou. Byenvini nan centre-ville Plaisance de Nippes! Plaisance du Sud se yon kote ki vrèman bèl. Mwen pral moutre w Plaisance du Sud. Jan nou kapab wè la, mwen nan yon kafou ki rele Kafou Libo. Lè w soti isit, ou soti sou Bòn-Fen. E si w soti isit, soti sou Bwa Jera. Ou wè la a, se sou Lazil ou ka soti tou. Se la ki relye Lazil a centre-ville Plaisance du Sud. E isit se sou Bòn-Fen. Konsa tou ou ka pase la, w al soti Lazil. Men fòk mwen di w Plaisance du Sud, se lakay yon mesye yo rele Johnson Napoléon. Se youn nan pi gwo antreprenè ki genyen nan peyi a. Se li menm ki fè kola choukoun. E fòk mwen di w se lakay Jacques Quetant, Claude Luc Guillaume, Aris Dieuseul. Se lakay mesye sa yo rele Daniel Jean Baptiste. Yon mesye ki envesti anpil nan devlopman kominotè nan Pascal. M salye tout moun sa yo nèt. Nou rantre lakay nou jodi a sou kamera LVS Production. Guy Wewe Radio a. Toujou Plezans, nan kad eksplorasyon de komin Plezans, mwen pral montre nou la tribinal de pè komin Plezans. Se vrèman, vrèman dezòd. Ann al gade avèk mwen sou paj la. Sa se tribinal de pè e biwo deta sivil de Plezans di Sid. Plezans di Sid, si nou wè l Plezans di Sid, se paske e avan, dan lèzane 2001, 2002, paske depatman, li vini depatman an 2003. Men Plezans lè sa a, li te sou depatman Sid, e se sa k fè yo rele l Plezans di Sid. Jiska prezan l toujou la. Menm nan kat idantifikasyon yo mete Plezans di Sid epi yo mete Nip apre. Èske w konprann? Sa vle di ke li vin sou Nip kounye a. Men e sa k fè w wè Plezans di Sid? Se pa sou Sid, se sou Nip. Ann al gade. E mezanmi, mezanmi, ann gade avèk kisa yo fè sa a. Nou tande? Èske n wè? Yo fè sa, yo inogire sa nan lane 2010. Ou wè sa se lè minustah te nan peyi a, sa se koperasyon minustah e gouvèneman ayisyen. Sa se koperasyon ki te gen antre yo. Ta pral gen yon tèt ansanm ki ta pral fèt ant minustah e gouvèneman ayisyen an. Se an 2010 yo pral ban nou sa. Jiskaprezan fòk mwen di nou selon enfòmasyon kominotè, de sitwayen kominotè ke nou jwenn, Plezans pa janm genyen pwòp lokal pa l, tribinal pa l, lokal tribinal pa l. Plezans pa janm gen sa e m panse Leta ayisyen e bon antouka m al gad meri a pou m wè kòman sa ye ann al gad meri a pou m wè LVS ann moute nou sou meri a ann gad kisa k ap fèt. Jan nou kapab gade nan espas la gen yon seri de kamyon ki kanpe la. Kamyon sa yo se toujou sou gouvèneman prezidan Jovenel Moïse la. Sou gouvèneman sa nou kapab wè sa se machin CNE ki kanpe nan lakou a ki pap regle anyen, se 2 machin ki jis an pàn yo kite yo gaspiye nan komin Plezans e nan lakou meri a. Se epòk Claude Luc Guillaume tap fè wout nan komin lan, ebyen machin sa yo tou rete gaspiye. Sa se machin CNE. Si nap gade, ann swiv, ann fon ti gade toujou, ann gade toujou, n avanse pou n al gade kòman sa ye. N avanse pou n al gade. Èske nou kapab wè la a? Nou wè? Sa yo yo te gaspiye la a. Se pa anyen. Nou wè? Nou wè? E antouka mesye, mwen m panse ke nou ka wè l. Men poukisa nèg yo t ap goumen an? Men poukisa nèg yo t ap goumen jisteman? Nou wè l? Nou wè? Yo fin manje l epi tout sa yo tou rete gaspiye la. Men ni. Èske nou wè l? Tout sa yo pa gen anyen serye y ap fè. Epi moun ki bezwen kawotchou ka pran tou si yo vle. Pa gen anyen, pa gen okenn enstitisyon Plezans ki pentire. Okenn enstitisyon. Sa se pwojè a. E nan tout pwojè yo toujou fè l. Sa se construction de la mairie de Plaisance. E toujou sou minista. E bon m wè ki ane yo mete l la. Ki ane, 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 ane. Ki ane yo mete l la. Ta sanble sa yo pa menm e yo konn mete dire mwa yo, ane. Men si se ane sa yo, se 2010, 2011. Jan nou wè l. E gen vit e yo ki kraze, vit meri a kraze, e Plezans nan yon eta kritik ki lèd, e jan nou kapab wè l, kòman espas yo ye. Se yon kote ki te ka fè anpil manje santrevil pa rapò avèk dlo k ap gaspiye. Ou wè sa a? Sa yo se dlo. Tout sa yo n ap gade la se dlo yo ye. Se kote ki ka fè diri, se kote yo te ka plante kann, yo te ka fè yon pakèt bagay la nan agrikilti a. Men, Se vrèman, yo rete gaspiye, anyen pa fèt ladan yo. LVS Prodz, nou ap kite espas meri a, e an nou kite espas la pou nou janbe yon lòt kote pou nou al gade kòman sa ye. Jan nou ka konprann ni, mwen devan komisarya Plaisance du Sud. Plaisance du Sud se yon komin nan depatman Nip. Jan nou kapab wè l, se yon komisarya ki vrèman nan yon eta kritik. Wi, yon eta kritik, trè kritik, yon tribinal, yon komisarya ki pa pentire, yon komisarya ki pa menm nan espas li. Majorite sa ki gen Plezans se pa espas enstitisyon yo ye. Komisarya se pa espas komisarya li ye. Se de kote yo loje. E tribinal Plezans, Plezans pa janm genyen sa nou rele lokal nan zafè enstitisyon yo. E fòk mwen di w, aktyèlman, si n ap gade, gade kòman eta yon komisarya ye, se vrèman, mesye, antouka, mwen menm, m panse ke li lè li tan pou Leta ayisyen, nan kad eksplorasyon pou komin Plaisance du Sud, nou vrèman kontan pou nou montre des espaces konsa. Lè n ap pase la, pa egzanp, si w ta di ke w ap pase nan au centre-ville de Plaisance, pou w ap gade kòman eta de komisarya a. E m panse si gen yon koperasyon ki ka fèt, pandan nou poko janm gen yon gouvènman, m ka di l konsa, menm lè nou wè n gen yon gouvènman, nou tande n gen moun anndan anlè a, si gen yon koperasyon ki ka fèt, ke n fè koperasyon tèt ansanm lan. CLVS k ap pèmèt nou viv imaj kòman komisarya l ye. Espas sa n ap gade a, sa se de kabin ki depi byen lontan ki te konn gen dlo, ki te konn gen anpil dlo la a, te konn gen douch pa dèyè a pou moun te kapab benyen. Men jan nou kapab wè l, sa fè bon tan depi yo pa janm gen dlo. N ap mande avèk Leta santral, kòm Jephte Volcy, yon pitit Plezans dè Nip, yon Plasanten, nou mande avèk Leta, se ann gade kòman nou kapab remanye espas sa yo, ann gade kòman nou kapab remete yo sou pye ankò, repèmèt moun gen aksè a sèvi avè yo, li t ap trè enpòtan. Men paske nou wè l, paske lè w ap gade pa arebò lari a la, gen ti machann ki k ap soti, elèv lekòl yo k ap sot lekòl, yo bwè ti dlo yo la. Ann mete sa, paske gen opòtinite sa. Ann gade sa nou kapab fè, jisteman. M te vle moutre nou espas la kòman sa ye. Men sa yo la vrèman lontan. Vrèman, vrèman lontan. E yo gen anpil ane depi yo egziste. Bon, jisteman, se konsa. M te vle moutre nou l. Plezans gen plis ke 10 konsa. Plis ke 10 konsa. Men m te moutre nou l kòman sa ye pa bò lari a. Jan m kapab moutre l. Mèsi. LVS, ann al eseye gade lòt bagay yo toujou. Jephte Volcy ap fè yon vizit nan Pak Guillaume. E LVS Prod se toujou nou menm k ap gade kòman nou kapab fè nou dekouvri tout depatman Nip lan. Pou moman nou nan Plezans, n ap fè yon ti gade. Si m ta pase la m pa gade fondasyon an, m panse tout moun t ap lapide m sou rezo sosyal yo. Antouka, mwen nan pak la, jan nou kapab wè l. E fòk mwen di nou, m wè fondasyon sa a li kreye nan lane 2001. Malerezman, m pa jwenn moun nan espas la vrèman ki kapab eksplike m enpe. Men m pral fè yon ti gade la, sa k ekri la a. Ann avanse pou n gade sa k ekri la a nan moman an. Très en l'honneur du père spirituel de Plaisance, docteur et pasteur Luc Guillaume, illustre citoyen aimant profondément son pays et particulièrement les démunis auxquels il voua toute sa vie. Ok. Centre de santé Plaisance. Moun k ap viv nan Plezans, yo rele yo Plasanten, Plasantin. La, sa se sant de sante yo. Pou byen di nou, sant de sante sa a, se yon sant de sante ki la depi nan lèzane 2010, 2011 yo. M pa klasifye vrèman li fini paske nou konnen yon konstriksyon sa pran plizyè tan, e sa pran plizyè mwa, e pafwa l konn pran plizyè ane, men konstriksyon sa a li vini dan lèzane 2010 a 2011. E pou m kontinye sou enfòmasyon m ap kontinye ban nou, lè sa a moun ki te depite sikonskripsyon an, Plezans e Petit Odènip, se te Lubèn Pierre ki te depite lè sa a. E bèl inogirasyon sa a nou wè ki fèt sou dèyè m nan la, jan n ap gade a la a, bèl inogirasyon sa a pral fèt apati de go, apati de lè Claude Luc Guillaume pral gen chans pou li depite nan sikonskripsyon Plezans Peti Twou dè Nip. Yo pral rive fè sa a avèk kolektivite teritoryal la, piske nou konnen depite yo, yo fè pati de pouvwa lejislatif la. Donk, yo pral jwenn epi yo pral rive pale nan ministè de la sante e nèg yo pral rive ban nou bèl inogirasyon sa a nou wè nan Plezans de Nip. Jodi a s on plezi pou Jephte Volcy pase la a pou nou vizite kòman espas la ye, kòman konstriksyon an ye, n ap ba ou l non sèlman pou nou moutre w imaj la kòman sa ye, kòman lakou a ye, men ou pral gen chans wè l nan imaj dwòn n ap prezante w aktyèlman la a. Sa se byenvni. Jan nou kapab wè, se lè w rive anndan sant lan, yo di w byenvini la. Sa se sal konsiltasyon yo. Ta sanble gen plizyè sal konsiltasyon. Gen sa se konsiltasyon 2. Si gen konsiltasyon 2, gen konsiltasyon 1. E sa se kote w al chèche achiv nan sant de sante a. Sa se triyaj kon farmasi de konsiltasyon. Jisteman, sa se konsa e espas la bèl, m panse nou gen yon bèl espas. E Plaisance de Nippes, jiskaprezan nan sant de sante a, mwen jwenn yon bèl espas. Men jan m di nou an, inogirasyon sa a, se an 2021 sou gouvènman, se sou Claude Guillaume, se mesye sa a ki te rive fè bèl espas sa a. E gon bèl koulwa la, jan nou kapab wè l. M pa vle antre twòp, paske Ok, sa se sekretarya, e jan nou kapab wè l. Laboratwa, laboratwa medikal, o, li dèyè, laboratwa, e sa fè yo ban m flèch la la. Ya, yo di m laboratwa li la, epi sa se, bon, nou pa oblije ale jis dèyè m paske nou bay wè espas la. Gen 2 rezidans pèsonèl. Gen 2 rezidans pèsonèl, gon premye, gon dezyèm. Gen 2 rezidans pèsonèl e yo tèlman gen espas, men sèlman yo gen laboratwa, yo gen kote ou kapab jwenn achiv, gen kote pou konsilte. Donk, se yon sant de sante ki konplè, jisteman. Yo konplè. Bon, antouka, e m konnen nou pral pale mal, m konnen nou pral di anpil bagay sou entènèt la. M konnen jan n abitye joure m pou Claude deja, sa e pandan Claude te depite sa fèt. Ou ka joure m, ou ka di m. Sa rele achiv de depite Claude Guillaume. Jan m toujou di nou an, platfòm Guy Wewe Radio a, nou tout kote nan peyi a. Plis ke 1 milyon moun ap swiv nou, nou pa ka jwe ak sa. N ap bay wè tout peyi a nèt. E pa bliye moun ki sou kamera a, se LVS pou LVS, afè pa m toutan, misye k ap ban nou tout bèl kout kamera. Sa se sal de sitiyasyon nitrisyon. O, ou wè sa a? Sa trè enpòtan. Mwen etone de sa m wè la a. Sal sitiyasyon nitrisyon, oke? E sa a se yon sal ki trè enpòtan. Yo genyen, èske tout fonksyonèl vrèman? Sa se pou VIH, malerezman, sa se postpartum, ban mwen, kiyès ankò ki gen akouchman? Yo gen sal akouchman tou. Yo gen sal akouchman. Jan nou kapab wè la, sa se sal akouchman. Pa egzanp, si gen moun la, men sof ke, m panse ke, ok, yo di m ka pase konsa. Pa kont si gen moun la sèlman nan espas la. Ok, pa gen moun nan espas la. Sa se kote yo mete pasyan yo. Wè? Sa se kote yo mete pasyan yo, jan nou kapab wè l. E, bon, kèlkeswa jan, sèlman la yo te dwe gen limyè. Wi, la yo te dwe gen limyè, yo pa gen limyè. Epi m panse sal yo te dwe plis, paske m panse pou malad yo konnen, li ta dwe gen plis, sal yo te dwe plis senpleman. Apre, bon, LVS, ann moute la pou n wè. Ann eseye gade la LVS. E, bon, sa se twalèt, lòt bagay ki genyen. E, bon, sa yo manke kabann senpleman, te dwe gen plis la. E sa se lè pou yo bay moun yo sewòm. Lè pou yo bay moun yo sewòm, sa se kote yo mete pasyan yo. Kote yo mete pasyan yo. Bon, n ap kontinye vizite e pèmèt nou kontinye. Sa se twalèt pèsonèl yo. Bon, oke. Plezans Dènip. E jan n wè la, sa se de biwo. Antouka, LVS, m pa t fè yon ti kout travay nan lopital. E ou mèt pote dosye w ban mwen la a. Antouka, sa se konsa, mezanmi. Mwen byen montre nou sant de sante Plezans Dènip lan. Jan m te di nou an, e sou platfòm Guy Wewe Radio a, nou la nan gwòt. E la, sa se yon gwòt yo fè m konnen ki gen anndan sa a la. Antouka, m deja devan l. Mwen jwenn yon demwazèl ki pral fè yon ti pale m de gwòt la, ki konnen enpe de li menm, paske li se moun zòn nan. Donk, e jan m kapab di w, fò m oblije di w bonswa kanmenm. Bonswa. Bonswa. Ok, kijan w rele? Nazaire Andiana. Ok, Nazaire Andiana. Nazaire Andiana, kòm moun ki rete nan zòn nan epi petèt ki konn vin nan gwòt la deja, kòman yo rele gwòt sa a? Gwòt sa rele Natoyin. Natoyin, ok, Natoyin. Ok, kisa ki konn gen anndan Natoyin konsa, èske yo konn fè dè aktivite oubyen sa k gen anndan menm? Bon, sa k gen anndan gen anpil bagay. Anpil bagay. Tankou moun ki sèvi vodou yo, nou kapab vin la, nou fè eliminasyon nou, nou pale avèk lwa, bò manman nou, bò papa nou. Epi pwoblèm nou genyen an, nou jis esplike l la. Tankou n ap genyen la, sa se antre a li. Si yon moun ap vini la, ou kapab kanpe la, ou fè premye pa, ou jete dlo, ou limen balèn ou. Apre sa, ou gen pou rantre, chwazi. Gen moun ki gen chans avèk lwa Ogou, lwa Èzili, lwa Ti Jan Petwo. Epi, ou chwazi kote k fè li do plezi, kote ou konnen ou ka jwenn delivrans ou an pi rapid. Pafwa m gen moun ki konn vin la, ki tèlman gen pwoblèm, gen konn gen pwoblèm yo pa ka vwayaje, tan yo vwayaje, tan yo voye yo tounen Ayiti. M gen yon mesye ki te vin kote mwen, epi m vini, m rantre la ansanm avè l. Li vini l fè demand li, aprè 3 jou, yo rele li, li repati ankò. La gen anpil bagay. Sa vle di si m pa ka pati la, èske m mèt vin la tou? Gon bagay tou, gen kwayans. Oh! Si w vin la kòmsi ou vini ou di, gade yon bèl wòch mesye. Ou ale ou ekri non w fè foto bon. Ou menm bliye sa w te vin regle. Epi w pral di, a m pa gen chans. Bagay sa yo. Men depi w gen lafwa, nenpòt sa w mande la, m kwè ou kapab jwenn li. Menm jan avèk Sen Gregwa. Gen moun k al Sen Gregwa, yo fè 3 jou, gen ki fè 7 jou. Epi yo mande. Ki kèk dyab ki gen anndan la? Tankou yon dyab ki anndan la rele mache prese. Mache prese? Wi. Sa vle di depi m fè travay mwen la, l ap fèt rapid? Wi. Ok. Men èske m gen, èske m ap gen chans si m desann m ka wè dyab la?